Lobo? M pa fimen pyès non, men m santi si m swa m kwaze yon bèl moun. M pa janm wè w non, Lobo. Oh. Bon, si m kwè se moun m panse a, m ka di se, se Stacy, pa vre? Bon, wè la, ou pa t ap chache anlè. Bon, sa pase m wè w anlè, Mwen pa janm wè w mò la. M panse m pa t ap janm wè w ankò, wi. Mwen menm, kòman ou pa t ap janm wè m? Non, paske yon bèl timoun tankou w, ou plis sanble yon zanj. Paske plas ou pa sou tè a ankò, ou plis nan syèl la. Se vre? Ebyen, mèsi, mwen m pa janm wè w. Kote ou ye? Kòman w ye menm? Sa byen. Mwen anfòm, cheri. Ou vrèman bèl. Mèsi. Dakò, la. Devan la, m ap rive, m pa met mwen bal seri. Bon, dat m ap di w non, cheri. Ou pa panse si m t avè w, m t ap plis gen kominikasyon avè w, m t ap gen kontak ou, tou sa. Ebyen, ok, m a gentan pale ansanm avè w. Non, cheri, m pa kwè m ap gen tan, tou sa, m kwè, bon, m ap prese. Mesye, sa k ap pase la? M pa gen kontwòl youn nan zanmi m yo pase bò la. Ey, genlè dènye lè a mwen nan men m jodi a. Ban m swiv toujou pou m wè. Kòman w ye menm? M pa pli mal gras a Dye, ou menm kòman w ye? M trè byen, byen. E sa w konn poukisa mwen envite w la? M poko konnen non, ou jis envite m, m jis vini men m poko konnen. Ok, mwen envite w la men se pou m, konsyans mwen pa pèmèt mwen kòmsi pou m kite w konsa. Se vre? E sa w ap fè nan ka sa? Sa vle di mwen envite w la pou m ka di w konsa m pral rejwenn avèk Jeffly, patnè m ki te fè w, ou te konnen. M ap pale avèk misye pou misye ka rejwenn ou epi tou pou li, m vle misye fè yon bagay pou ou. Kòmsi misye gen yon ayen, men misye pa bay anyen regle anyen pou li, sa vle di misye renmen blofe fi. Sa vle di se san pa anyen nan tèt li, men misye ka ede w. Sa vle di m ap rejwenn misye, m ka pale avèk misye pou m ka di misye kòman ke ou se yon bon fi. Sa ka rive zanmi te pran tèt ou, yo te fè ou kite m. Paske m pa ka fè anyen pou ou ankò. M gentan rive nan yon relasyon avèk yon moun deja, m pa ka fè anyen pou ou ankò. M vrèman sorry. Si m pa t kwaze yon moun, omwen, m te ka fè yon bagay pou ou. Men kounye a. Ok, m tande sa w di a ni m konprann. E poukisa menm se de Jeffly ou dakò ou vle pou al pale ansanm avè l pou mwen menm pou m ka retounen ansanm avè l, ou pa pale de tèt ou? Bon, m di w sa deja. Sa vle di. Sa pa anyen, men m te la avan moun nan. Fè m met men sou ou, sa pa deranje w? Non, li pa deranje m. Ok. Se sa m di w la, tu vois, sa vle di m pa kapab ankò vre. Paske m gentan angaje mwen. Humm, ou angaje. E poukisa ou pat banm yon konsèy tou pou te ka di m ma jwenn yon lòt moun oubyen ma jwenn yon lòt moun pou m fè vi m? Poukisa se dirèkteman de Jeffly ou jis arive pale? Bon, sa m pale de li, se paske se li menm ki te fè ou mal. M panse si ke li te repale avèk ou, li t ap pi bon pou ou. Pou li repale ansanm avè m, se youn. E jwenn li k ap vini an, se de. Ok, ou pa renmen l, ou pa renmen l ankò. Bon. Se si ke w te renmen l, pa ban m manti, ou te renmen l. Ok, m te kontan wè w. Mèsi, ni mwen menm tou. Yon lòt fwa. Ok, mèsi pou konsèy. M pa vle kite w la non. Mèsi pou konsèy la. N ap fè wout la ansanm, se pa lòt bò w ap fè. Pran mouchwa w non. Mèsi. Dakò wi. Bon, ti mèk. Mèsi. Bon, Oh, sista. Cheri, pa m pa janm wè w. Ah, ou konnen, m te konn sòti, konnen m pa ka rete yon sèl kote, m pa vle wè granmoun yo andeyò. Ah, ou t al wè manman w pandan se tan kot telefòn ou, pa m pa telefòn ou. Ah, m pa sòti a telefòn non, ou konnen deyò a frajil. W ap sòti ou kite telefòn ou lakay. Ou konnen pitit lari a pyeje, m oblije pa sòti a telefòn. Pandan se tan, pitit, m sot kwaze yon bèl ti bredjenn la, pitit. Pitit, ban m zen non, pitit. Pandan se tan, m kite kantik an pran priyè. E pa Joana li menm se yon manman bouzen Joana te ye. Joana e de nèg li gentan gen la wi. Swa li menm sa ap pale de li. Ton pa yo te deja konnen son penbèch li ye. Mezanmi. Joana se nèg moun yo ap ranmase pran wi. Sèl sou ti nèg mwen yo lwa rive sèlman. Bon mwen menm m gon nèg nan menm la pitit. Jou Joana ta rive sou li ou wè jou sa, swa m al nan prizon ou swa Joana touye. Ah prizon pou nèg la pa pran hein jis eseye bay mariw afeksyon, love tout sa li gen bezwen m kwè depi w jere mariw nan sans poul te ye a pou te jerel la m kwè pa gen lòt fi k ka pranl nan menw. Bon mwen menm ou wè pam nan kòm tou gason ayisyen se gason ki pa manti m fèk kwaze youn nan m wè youn nan Joana ka rive sou li depi Joana kite m konnen l rive sou li sa ap pase mal pou mwen. Mwen menm mwen la pitit ou konnen tout zanmi w depi lontan kòman l ye nou te ansanm malgre m vin sòti nou pa wè lontan bagay sa ou konnen mwen te menm gon ti tèt mennaj m konble tout tou vid ladan l pou lòt fanm pou l pa wè nan lòt fanm m pa kwè l ap janm gen yon nèg nan men m si l ap yon nèg nan men m valè m ba li. M fèk kwaze ansanm avè l, li di m konsa premye grenn fanm li te ka kwaze konsa. Men Joana li menm se yon penbèch. Jodi a w wè Joana yon nèg, lòt demen ou wè l ansanm avèk yon lòt nèg. M pa konnen kòman sa, sa se yon biznis Joana gen lakay li l ap fè. Moun konsa ou pa fè l ka, lè w wè moun konsa lè w wè l pa fè l ka. Moun konsa ou pa chèche zanmi ansanm avè l. Ou jis bay moun nan bo, ou wè l nan lari l salye w, ou salye l tou. Bon mwen menm Joana li te zanmi m li te ye. Se paske Joana te gon seri de konsèy li tap ban mwen. Si m te pran konsèy Joana yo lè konsa m tap nan menm lye ansanm a Joana. Se paske ou gon zanmi w jis li ban w yon konsèy pa kòmsi ou ka pran konsèy la men pa enterese pou m konn. Paske Joana twò pipi mwen. Ou wè jan de moun sa yo, lè tankou w se yon moun ap gade w nan sosyete a, w ap mache avèk jan de moun sa yo nan lari, yo fye moun menm jan avè w. Ou eseye evite sa. Ebyen sista m te chita la m pat wè youn nan zanmi m nan m jis wè w la nou pap gen tan pale anpil non bon genlè banm met nimewo m nan pou ou na pale. Menm sista. Ebyen ok mèsi nap gen tan pale. Dakò cheri. Dakò. Dakò amou. A gen menm. Pa wè menm non men. Yo, depi kilè m wè lobo? Yo ban m bo gason. Yo, ou wè, ou wè, se sa k rele. Kè w kontan? Non, ban m bo. Se sa k rele lanmou mande pasyans lan. Koz yo, m gon moun ki vle vire tèt mwen menm, vire may mwen, tout bagay men. Son moun ke m fèk rankontre menm. Ke m wè avni m avè l menm. Yo, wè mwen menm, m konseye w damou. Paske mwen, sa m konnen k rive, m pa konseye w damou. Yo, m pran egzanp lan sou ou. Paske, wè, imajine w, pou sa m konnen w pase, men, pou sakrifis ou te fè pou ti manzè, ou sonje, sa w te esplike m nan, men, m mete m nan plas ou anpil, men. E se sa k fè ou wè bagay la rann mwen tris, men, paske m santi m kòmanse vle renmen manzè, men. Yo, ban m di w. Men bagay la se konsa l ye, men nou ka renmen l, but, men fè atansyon, men. Fòk ou fè atansyon, paske lari a pyeje, men. Lari a pyeje, se vre, men m jwenn yon bon grenn. Yo, m ta swete sa, men. Wè la, gason m, nou jis ap kite lari. N ap swiv. Yo, kite lavi men nou, men. Alèz, monchè. Wè la, si pou pran blo a, w ap pran blo a. Si pou chanpyon, w ap chanpyon. Paske bagay la se menm jan siksè, frè. Yo, yo, an pasan, men, m pa t janm wè w, men. Kote w te ye, men? A janm wè w, men, yo, baz la kraze, men, yo, m pa wè nèg, m pa wè Angelo, yo, m pa wè lòt ti piti a, men, Atay, m pa wè nèg sa yo, men, sa pase, men. Pou m byen di w, m pa t la, men, m t al jere yon ti bagay, men, manman m te jis antre, men, li di, a, m ap bezwen, bagay sa yo, m t al Miami, men, e m t al regle kèk bagay, men, nou konnen m gon papye m ap jere tou. M konn sa, m konn sa. Sa w mande a la, depi fò w pati, ou pati tou. An granmoun. Yo, manman m te voye m fè yon bagay, men m pa konnen, n ap pale, men. Ebyen, yo, mwen rete la, mwen ta ale, men mwen m ap pran ti van la, se li bonè toujou, men m ap pran ti van la. M kontan wè w. Alèz patnè. N ap pale, wè aswè a la baz. Ou rèd wi papa, ou rèd.